Legliz son asanble de koken swivi pa dè enbesil. Semèn sa dènye semèn pou tout legliz ki gen blofè lagel pou moun pa al ladanl ankò. Map di tout verite. Rèd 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 mèt la. Men nou sòt anpil tou. Pa di sa. Gon seri de moun m tande kap priye pou nou, kap nap mache dèyè yo. Men kote nou, kote nou. Epi nap di amèn. Nou ranpli. Bay vòlè priye pou nou nap ranpli. Moun ap plen nou a manti, epi nap ranpli. On fòs demonyak kwaze w, on fòs demonyak kwaze avè w homme de Dieu, se chase. Ou pa gen twòp bagay pou di avèk on moun ki gen movèzespri sou li. Wi. Ou wè moun konn ap tonbe la, yap woule, bat kò, kraze kò, moun ap pase, oh, m se ogou feray, m se ti, m se èzili dantò. E la l tap vini. Ki pwotestan sa yo mwen la ka chase on bon ogou? Ak kisa ou pral chase ogou a? Moun nan fèt ak ogou, li fèt ak dantò l, on priyè chase l. Men nou ka bay manti nou menm pwotestan. On moun ki grandi, se pa ou k al on kote ki di m chwazi on espri. Se espri a k chwazi w. Se ou k pou ka fè on konfesyon pou di m p ap sèvi dantò, m p ap sèvi lwa, m p ap sèvi dyab, se Jezi m ap sèvi. Kareman! Men on moun pa ka deside pou l di w m chase l. Ak kisa? E pa kounye a n ap pran manti a non. Bon mesye nou mèt rayi m nou pa ka touye m m pa manje nan men nou m pa al lakay nou. Bon map di bon lòt semèn nan la map di nou tout verite nèt. Kote w wè m kòmanse ba nou verite map ba nou verite nèt. On moun vin nan jèn isi a la a m gen pou m ede w. Si tout fwa se ta yon espri nan bitasyon ki bloke w m pa pral chase l map mande l pasaj pou libere. Pa okipe pastè tèt machorèt kap di w lap chache chase espri nan tèt ou. Gen de espri nan bitasyon son pwoteksyon l ye pou ou. Ah ou pa ta believe that? Pandan w wè Jezi ap kontwole tout bagay, gen de moun la k pa mouri se paske w fèt nan bon lakou. Yo pa ka chase l. Non, jamè. On nèg ka priye pou ou. Gen de espri nan bitasyon k ap fè w mechanste, ki fè w pa fè timoun, ki fè w pa fè pitit, ki fè w pa ka vwayaje. On pastè tankou Mackenson ap mande on pasaj pou ou. On liberasyon. Espri a, a, li pa vle sèvi w non, paske l pè. Li pè move zak yo. Men ba l on liberasyon pou l al kote l prale a. Pa gen kesyon l pral chase l. L ap toujou la. Se sa w al chache. Si yo voye yo voye l sou ou ka retire l. Si se voye yon bagay ou fèt avè l, ou grandi avè l, ou ne avè l. John, avanse chapa. Gon pakèt moun anndan legliz ou wè k ap ranpli, k ap pale an lang, lwa wi k sou yo. Lwa imite Sentespri. Gon seri de pastè w tande k ap di sokolo kloto koto kwala koloto kloplopla. Gwo lwa wi. On ogou wi, on dantò wi k sou yo. Èske n wè koze mesye? Nou pa sispèk lè m ap chase demon isi a kòman m fè l? Deplase. C'est un ordre. Paske je suis le prophète. On me nomme Dorilès Mackenson le prophète. Deplase. Sa se yon vye espri deplase. Lè se yon lwa k sou moun m wè l ap batay avèk moun nan m parèt sou li m di lwa yon pawòl nan kal. Gen de espri sou moun nan l pa move m annik parèt m mete pye m sou m di yon pawòl. Menm kote w wè l kal. Yon pawòl m di nan kè m. Si se yon espri, si se yon espri ki pa move, depi m di pawòl la nan kè m li tande l. Menm kote w wè moun nan leve l chita alèz. San bri san kont. Nou pa gen disèneman, n pa konn sa k bon, n pa konn sa k move. Plede fè moun pale, bay moun kou, peze yo, pale non, di kote w sòti, m se ti chen vye chay, m se yon gwo ferray, m ale, m ale, di m ale, m ale, m ale. Manti! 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 M-A-N-T-I. W ap retire yon lwa sou moun ki pa konvèti. Moun nan pa kretyen, w ap chase demon, w ap chase lwa sou li. Sa vle di kisa? Si se yon manm legliz ou batize nan dlo, ou vin moun Kris. Depi w pa batize, ou pou Satan otomatik. Pa gen moun k ap vin di w chase l nan tèt ou. Manti! Afè w sou ou la. Ogou feray ou nan kò w. Dantò w sou ou la. Se moun ki nan Kris. Moun ki pou Jezi ou pou Jezi. Depi w pa pou Jezi ou pou Satan. Li klè. Pa okipe nèg k ap vin pran pòz yo. Pa gen net nan Bondye. Nan kreyasyon pa gen net. Pastè Odange, ou pou Jezi ou pou Jezi. Ou pou sa, ou pa pou Jezi ou pou Satan. Li otomatik. Ou ka pa janm sèvi dyab. Ou pa al legliz yon jou. Ou di ou pa pou Satan, manti. Depi w pa nan Kris, ou pou Satan. Wi. Paske ameriken itilize yon pwovèb konsa lè l pral fè gè avèk Afganistan. Li ekri yon lèt bay Nasyonzini. Li di kèlkeswa peyi k pa avè m se ke w kont mwen. Depi yon moun pa ak Jezi, ou pou Satan. Men misye pale pawòl. Pa rive moun k ap vin di w, o ou vin nan yon jèn moun nan di w fò w tonbe. Epi gen nèg ki gen poud menm pou fè moun tonbe. Se pa manti w bay. Se pa manti, se verite, this is true. Bon m pral di w lòt bagay, ou konn legliz, ou batize, ou manm legliz, ou chouchè w ap adore. Piske w fè plis zèv Satan ke zèv Jezi, chak lè w ranpli e lwa k pran w wi. W ap imite moun ki ranpli, men e lwa k sou ou wi. Lwa yo pa sòt, y ap imite. Men depi w nan Kris, ou sipoze fè zèv Kris pou okenn lòt espri pa itilize w. Bagay sa w pa tande yo souvan. Gen de nèg k ap chase demon sou non Pòl ak Silas. Gon dènye demon yo rive, depi w di m konn Pòl, m konn Silas, ou menm kiyès ou ye? E nèg yo ap chase demon, nèg yo ap geri malad. Gon dènye demon nèg yo kwaze. Demon an di, m konn Pòl, m konn Silas. E ou menm, kiyès ou ye? E lè Pòl vini, Pòl retire vye lejyon an sou yo, Pòl kite Sentespri itilize yo. Ou konn wè moun ap ranpli la, l ap chase demon la, epi yon lòt demon ankò. Ti yo mete sou koupe wi. Wi, y ap fè afè pa yo. Demon se demon l ogmante. E sa k fè pa kite nenpòt moun met men nan tèt nou. E pa tout moun ki pou met men sou tèt ou pou l priye pou ou. Epi anpil nan nou ta beni deja twòp vakabon touche nou. Gen anpil nan nou ki ta beni deja twòp vye moun, twòp vòlè touche nou. Moun nan sot lakay li ak tout pwoblèm li, tout chay li sou tèt li nou vin modi l plis. Nou mete plis pwoblèm sou pwoblèm li an. Se pa di m di nou pafè non. Menm lèzanj wi ne sont pas parfaits. Tande byen wi peyi a. Paske si zanj yo te pafè, yo te, yo te, pa t ap gen diskisyon nan syèl pou anj de limyè te vle pou adore l jiskaske yo chase l la. Wi. Ògèy rive menm nan syèl. Paske anj de limyè vle pran plas kreyatè, li vle pou e li pou adore, epi yo bay lòd chase l. E pa touye non, chase. A di nou ka gen ti defo, nou ka gen ti ki tou nan manch. M pa vin pou m ba nou manti. E si n vle? Al mache nan legliz kote y ap ban nou manti, yon pakèt vòlè k ap ban nou manti. M met pale anpil nan lari a. M mete pastè yo nan konfizyon. Semèn sa m ap kraze legliz blofè yo. M ap di verite yo. Semèn sa dènye semèn pou tout legliz ki gen blofè ladan l pou moun pa al ladan l ankò. M ap di tout verite.